hello guys, non pa m se Junie Clergé. Jodi a m vin avèk yon nouvo videyo pou nou kote mwen pral pale nou de kèk enfòmasyon ke nou sipoze konnen nan lè nou gen pou nou konstwi kay nou. Jan nou konnen l deja, pou yon pwojè reyisi, li mande bon jan planifikasyon. E nan ka kote w ap konstwi yon kay, gen kèk etap ki sipoze planifye byen anvan ou mete men nan pwojè sa. Premye lide w sipoze gen nan tèt ou lè w pral konstwi yon kay, se ke w pral fè yon envestisman nan yon patrimwàn. Kisa yon patrimwàn ye? Yon patrimwàn se yon eritaj ki te fèt nan pase, ke w ap pwofite nan moman prezan e ke w pral gen pou transmèt nan fiti. Donk, premye sa w gen pou panse lè w pral fè yon kay, se ke pwojè w la sipoze yon pwojè a lon tèm. Nan lè nou gen pou nou fè yon kay, pa mank de enfòmasyon oubyen pa mank de planifikasyon, nou pa rive abouti a pwodwi fini pwojè sa e pou n ta menm rive jwi envestisman sa. M te etabli yon lis de kèk enfòmasyon ke yon moun sipoze konnen anvan w deside konstwi yon kay. E nan videyo jodi a, mwen pral pataje avèk nou kèk enfòmasyon nan lis sa. Premye sa w sipoze planifye se finansman. Sa pral pèmèt ou detèmine kijan w chwazi finanse travay sa. Èske se nan fon pèsonèl ou l pral soti oubyen ou pral gen pou w fè yon prè? Nan toulède ka, sa ap pèmèt ou etabli yon bidjè e pwofesyonèl ki pral gen pou l travay la, li menm li pral ka travay apati de bidjè sa. Lè sa, ou menm ou pral konnen konbyen w vle envesti nan patrimwàn sa ke w pral kreye a. Dezyèm sa ke w gen pou planifye se chwa tèren an. Nan chwa tèren an, lokalizasyon tèren an trè enpòtan. E gen anpil faktè ke w sipoze pran an kont nan lè ke ou menm w ap chwazi tèren an. Tankou preferans pèsonèl ou, ki vil ki pi atire w, ki zòn ou pi renmen, èske nan zòn nan gen enfrastrikti deja, èske gen lopital, èske li pre travay ou, èske li pre lekòl pitit ou, de diferan faktè ke ou menm ou sipoze analize nan lè ke w ap gen pou chwazi tèren an. E tou, gen anpil enperatif ki lye a konstriksyon ke ou sipoze analize. Tankou, èske zòn sa li menm li fèt pou konstwi? Paske amenajman tèritwa, li menm li detèmine ki zòn ki ka konstwi ou pa, ki zòn ki rezidansyèl ou pa. Donk, li trè enpòtan pou analize diferan faktè sa yo. Epi tou, sonje si ou chwazi yon zòn ki pa gen enfrastrikti deja, pwojè a ka vini w plis kòb ke si nan lokalite sa enfrastrikti te deja egziste. Twazyèm sa ou sipoze planifye se mizanplas yon plan konstriksyon. E lè m ap pale de plan konstriksyon, m p ap pale de plan ke achitèk yo konn bay sou papye a. Lè m ap pale de mizanplas yon plan konstriksyon, m ap pale de ou menm ide ou gen pou pwojè sa. Kay sa, kijan ou menm ou ta renmen li ye? Ki kantite chanm ou ta renmen l gen? Ki diferan detay ke ou ta renmen ke kay ou a li menm li genyen? Ou sipoze panse a diferan enpak ke kay sa li menm li pral gen nan fiti. Ann pran yon egzanp, yon moun ki selibatè k ap fè yon kay e ki ta swete fonde yon fanmi nan fiti, li sipoze panse pwojè sa pou fiti, pa pou pandan l ap viv la. Pa egzanp, ou panse gen 2 timoun e kounya w ap fè yon kay, ou jis fè l yon sèl chanm e pandan ke ou menm ou swete loje fanmi sa nan kay sa. Donk li trè enpòtan pou panse pwojè a a lon tèm. Katriyèm sa w gen pou planifye se kiyès ki pral fè kay ou a. Ou gen pou fè chwa de pwofesyonèl e kalite kay ou a li pral depann de pwofesyonèl sa. Donk nan ka sa li trè enpòtan pou poze kesyon, pou fè envestigasyon nan antouraj ou, pou gen plizyè opsyon pwofesyonèl, pou konpare e pri e kalite pandan ke w ap baze w sou travay ke pwofesyonèl sa li menm li reyalize deja. Senkyèm sa w sipoze planifye se pèmi konstriksyon. Pèmi konstriksyon an se yon pèmi ke leta ba ou e ki pèmèt ou menm pou konstwi kay ou a. Pou tout sifas ki siperyè a 20 mèt kare, ou bezwen yon pèmi konstriksyon nan men leta. E pou tout sifas ki siperyè a 150 mèt kare, ou bezwen pou yon achitèk siyen nan plan sa ou menm ou pral gen pou solisite pèmi konstwi a. Si aprè 2 zan ou fin solisite pèmi sa, ou pa demare chantye a, ou ba leta tout dwa pou li menm pou l kanpe chantye sa a nenpòt ki moman. Sizyèm sa w sipoze planifye se kontra konstriksyon an. Gen de tip de kontra. Gen yon kontra ki enkli plan e gen yon kontra ki pa enkli plan. Nan kontra ki enkli plan, se lè w rele enjenyè oubyen kontremèt la, ou di l ou bezwen yon kay, kay la sipoze gen yon chanm, yon twalèt, salon, salamanje, kizin. E lè sa, li menm li pral anchaje l pou l jwenn yon achitèk pou fè plan. E nan kontra ki pa enkli plan, se lè ou menm ou rele enjenyè a oubyen kontremèt la, ou di l ou bezwen egzekite plan sa. E nan ka sa, ou menm ou te gentan kontakte yon achitèk pou ba w plan ke ou bezwen an. Setyèm sa ou gen pou planifye se vizit chantye a. Li trè enpòtan e menm obligatwa pou ou menm antanke mèt chantye a pou toutan vizite l. Avan tou, nan kontra konstriksyon w lan ou sipoze endike ki lè w ta swete vizite chantye a e konbyen fwa ke ou menm ou vle vizite l. Paske sa li menm, l ap pèmèt ou evite move sipriz nan travay la. Mèsi anpil paske n te gade videyo a. Toutan sonje anvan nou konstwi yon kay gen diferan pwen ke nou sipoze byen planifye. E si nou te renmen videyo a, pa ezite pataje l avèk yon fanmi oubyen yon zanmi ke nou panse l ap itil li. Si w abòne a chanèl la deja m ap di w mèsi bokou e si w poko abòne a chanèl la m envite w fè sa. E toutan sonje pou nou peze ti klòch la konsa pou nou ka gen yon notifikasyon chak lè mwen mete yon nouvo videyo. Merci beaucoup! Rendez-vous à la prochaine!